Kenbe fanmi w lwen de rezo a. Ou pa atis k ap poste pitit ou tout tan, tout sa. E se voulu? Se pou pwoteje lanfan oubyen? Wi, se voulu. Pwoteje moun ki nan vi m. Ok. Kèlkeswa tip de fanmi ke li ye a. Si moun nan vle afiche l sou rezo sosyo, sa se li menm. Men, li menm tou, tankou pitit mwen an, manmi, m bezwen gen TikTok, m bezwen Instagram, m di, men pour faire quoi? Tu n'es pas prêt. Paske moun nan, otomatikman l gen pwoblèm avè w, l gen lafanmi w. Li p ap kè m gon timoun ki gen 13 an. Li ka fè timoun sa fè depresyon nan men m, jis paske l ap vin di l tenten sou manman l. E m ka di w sa, ti ra fwa ke m poste ti bout bagay, n ap fè yon ti TikTok ansanm, moun yo pa bezwen konnen, yon seri de bout kòmantè, m di Bondye, kòm li pa genyen l, m pa kite l gen paj. Donk, li pa ka wè de kòmantè moun y ap fè. Piti, retire kò w la, piti, m ta fout ou kèk pataswèl. Kòmsi de bagay vrèman vyolan. Donk, pou mwen menm, li pa pare jiskaske lè timoun nan gen yon laj, ou konprann, l ap genyen, l ap kapab sou rezo li, men pa mwen k ap mennen l, e pa li menm sèlman, men kèlkeswa moun ki ap jwe yon wòl kèlkonk ke yon moun konnen ke ou ka touche si w gen pwoblèm avè m, mwen menm mwen evite m ekspoze w. Ou konprann? Paske les gens peuvent être méchants. Mwen m pran vaksen. Ou pran vaksen an? Mwen pran vaksen rezo sosyo. Ou iminize? Wi, vwala. Mwen iminize, pa gen anyen. Vrèman, gen de bagay k ap deranje w, k ap fè w sote, ou pa t atann ou a sa. Men l ap yon ti tan l ap pase. Li p ap rete. Lè m pran l, m analize, m di, poukisa yon moun fè yon di yon bagay konsa. Men pa kont, moun nan li menm ki pa t ladan l depi lontan, paske sa vient avec le temps. Ou konprann? M gen dè zane ke mwen sou rezo a, donk m vin konprann ke les gens ne me connaissent pas. Si m fèmen paj mwen, kote w ap wè m? Se pa moi que tu parles. W ap pale avèk yon atis, bon kounye a si w vle m di w yon AI. Yon AI ki k ap poste yon bagay.